Alo? Domingo, kouman w ye silvouplè? A bon, konnen granmoun nan la, nou pa pli mal, gras a Dye n ap veye. Nou poko ka fin bon non. Wi, nou la gras a Dye n ap fè jefò. Nou di Bondye mèsi depi w wè tèt la poko koupe nou espere kanmenm ke n ap met chapo gade li. Mwen koupe sa. Mezanmi pitit m kontan wè w, m kontan wè w. Sa fè kèlke jou m ap chèche pou m pale ake w. Ti nonm nan bay pou Blavenson nan li jamè kite telefòn nan rete. Kòman? Wi, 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 nou pa pli mal. Alo? Alo? Men bagay la. Èske w wè bagay la? Blavenson! Poudye vokal telefòn nan ki ta gentan fini. Blavenson! Blavenson nan wi! A wi, ou la? Wi, mwen m pa t tande w, m pa wè w. Ou wè mwen? Ebyen, yo wè m nan konsa m ye, epi mwen konsa m ye. Kouman la, e peyi a lòt bò a, kouman l ye la? Prezidan pa ba w pwoblèm, m tande gon afè bagay PTS, PPS, kouman sa ye laba a? Oh, tèt chaje gason, m pa dekouraje. Ekilyeman. Enhen, si yo te konn Ayiti se yon peyi kote tout Ayisyen te ka vin plonje ladan li, yo konnen yo t ap fè pèt, e yo pa ta fè nou sa. Egzakle gason! Se yon sigarèt ki limen nan de pwent wi, ki nan men nou la. E pa wè mikwo isi. Tèt chaje. Wi, m t ale lopital la wi. Gen lòt pawòl toujou. Enhen, kounya la doktè yo ban mwen preskripsyon. M te bay ti nonm nan li bagay la, mwen m tande l di m konsa se 2000 dola l wè yo preskri m nan papye a. Ou te mèt pale. Oh wi Blavenson, Blavenson! Ti nonm sa depi l tande m nan telefòn avè w li gentan pati. Monchè ki fè m pa pale avè w se yon pwoblèm wastap la k ap ban m pwoblèm. M tande lòt jou la oh wastap la pati sou telefòn nan, li moutre m bagay la m wè m pa wè l vre. Wastap la pati. Kounya la se achte li al achte yn mwen bare di 1000 goud la al achte yn mwen nan boutik la poul met sou li wi. Se yon bagay kem paka konprann kouman wastap fè sou yon telefòn ou achte yon telefòn ban mwen avèk tout pòch pou dim wastap la pèdi li sot tonbe ladann oubyen l ale kote kibò kote li te kouman l fè pati pòt fèmen kotem met telefòn sa kouman li wastap la ta fè pati sou li. Ekilyeman. Se pa vre? Manman frenk. Blavenson vin jwenn mwen! Oh! Kote l la? 1000 goud li fè m bay pou l kapab m tande pou yo met wastap la sou li pou mwen. Egzakle gason! Apre sa, talè avan w wè m pale avè w la, se 500 goud vokal li fè m bay pou m tande pou l al achte pou l met sou telefòn nan. Ah ben, e Blavenson, e ba, e Blavenson pou pale ake li, pou di li kouman doktè fè preskrip 2000 dola. M t al lopital la, yo di m linèt la ekspire, epi li te la wi, linèt la kote. Enhen, linèt la ekspire, m pa konnen. Nan non lòt famasi pou m al achte. Tèt chaje, tèt chaje, bagay yo anpil wi kounya lè m di Blavenson konsa e 2000 dola kouman sa fè fèt m poko konn bagay sa li di m se 2000 dola pou m mande w m pa menm bezwen di w si e lopital la k mande 2000 dola mwen mèt di w voye 2000 dola epi li menm l al dèyè l mwen menm kounya m fè w konnen ti nonm sa lè w wè w voye yon kòb se e mwen pou w fè konnen. Se mwen wi pou w fè konnen paske m pa ka konprann kouman kòb ap pase nan kay la non. Kote Blavinton! Li pati li pa la m pa wè l. Alo? Alo? Kounya pou yn kèk kote l fè yon bagay nan telefòn nan la kò m pa ka Alo? Alo? Men bagay la. Ou wè bagay la? Wi an ou la? Mwen menm m pa bezwen gwo bagay sa yo ankò non mwen menm gwo telefòn mwen menm se avèk sa m t abitye men ni natirèl la. Telefòn natirèl la e avè l m t abitye. Manman frenk. M ap fè yon moun moutre m kòman pou m fè apèl videyo sou li, tout bagay nèt. L ap kapab. L ap kapab wi, pou di l p ap ka. M konn wè bagay sou li wi. E ki l ye man? Oh. Eben sa k bon materyèl la, lè w peze li fè tit, tit, tit. Sa li menm se yon souye dwèt bagay, m pa bon ladan l non mwen menm, pa fè m depanse twòp dè ti kòb mwen pou m ta sere m met la anba tè, oh. Alo? Wè bagay la? L ale wi. L ale. Mesye wo. Blavenson! Ou pral tou fou nan. Blavenson! Oh!